Oh, sa w ap fè la menm ti gason sa? Ou alèz? Bon, m chita pou ou. M ap pale avè w, ou pa ka reponn? Eskize m tande. Kòman eskize m nan? E lakay mwen w ye la wi. Wè, pa gen moun ki gen kay sou latè sa non. Mwen m gen kay, pa nou genyen kay pou te konn ap maltrete manman m lòt bò a, lè l t ap travay lakay ou a. A pa kounya men, w ap jwenn apa w tou. Pa tchipe m tande, pa tchipe m. Bon m rele manman m pou ou. Nou tande, nou tande. Manman! Sa nou gen nou anmède lespri m konsa a? Manman vin pale w oh. Ti gason sa m wè l prèske bat mwen, m ap pale avè l, l ap rele nan tèt mwen. Sa sa ye la? Tann, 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 tann. Bon m chita. Koze mande chèz. Ey, bon m di w vin isi pou m ka jije nou. Ah manman, m p ap chita kot ti gason sa. Pase. Chita, chita manman. Ti gason sa twò malèlve. Jan l te konn, kot manman l, sa l ap fè isi a menm? Kòmsi byen, nou pa ka kite m fè yon ti dòmi, nou de a la, nou tounen yon pèvès anndan kay la la. Manman m bezwen esplikasyon sa l ap fè la, jan l te konn ap. Epi sou kanape m achte a, byen chè a, sa l ap fè sou li, l kouche l byen alèz tankou yon gwo koulèv la. E dèyè a wi pou met ti gason sa. Ou sonje jan l te konn ap maltrete w lòt bò a lakay li a? M p ap di anyen ankò, m fin pale. Pwoblèm pi rèd nan kò m. Mwen m fin pale, m ap kite w la ou menm avè l wa degaje w. M ale. Ti Kasayòl, bon m di w byen ti Kasayòl, ou konnen byen manman w al Ayiti, pa vre li kite w nan men m. M pa t menm la, lè m vini m jwenn ou sou galeri lakay la. M rann li sèvis paske se zanmi m li ye, m pran w pou li. Men fò w kite Siana repo l, ou pa ka ap anmède l. Si l ap pale avè w, ou pa ka ap tchipe sou li. E pa li menm ki vin anmède m. Antoulèka, manman m pral vin chache m wi. Kote manman w Ayiti? L ap vin chache w. Bon, manman w kouri pou imigrasyon isi Sendomeng, pou polis Sendomeng, l ap vin chache w. Wè ti ka sa yo, chache yon jan pou w viv. Mwen m ap viv. Sa, Ciara gen pwoblèm avèk ou, gade kote w leve pye w mete l sou mèb la. Tann, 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 tann. Lè w te chita nan kabann manman m nan, m pa t di w anyen. Lè w te chita nan chèz manman m nan, m pa t di w anyen. Kounye a, lè m chita la, pa di m anyen non. Hum! Anben genlè se yon ti baka jous li vin mete anndan kay la pou mwen. Paske ti Kasayòl m p ap ka pran sa nan men w. Si w kontinye konsa. M pral achte rad pou ou. M pral legliz ansanm avè w, petèt pou Bondye ka chanje lavi w. Ti Kasayòl, leve, m pral achte ti rad pou ou, m mete w byen bèl pou m benyen w. Ou tande ti Kasayòl? Donk, m byen jan m ye a wi, m ka ale konsa. Ti Kasayòl, depi lè manman w vin ansanm avè w, yon sèl kalte rad ki sou ou ti Kasayòl. M byen ki jan m ye a wi, oh, men. Menm, ou gen rad depi ou t ap travay bò manman m nan. Ebyen ou konnen jan bagay yo ye la ti Kasayòl, e kay manman m t ap travay, bon manman w leve l al Ayiti. E mwen menm. M gon ti monnen la, se pou m achte ti rad pou ou, pou m mete w fre ti Kasayòl, pou w pote tankou timoun, tande. Dimanch byen bonè pitit mwen, m pral legliz avè w. Mwen t ale wi, m pral chita la. Ti Kasayòl leve w al benyen pou. M te benyen maten an. Lè m te nan ka m, lè m te nan ka m, nan kay mwen an, sa poko anyen non. Lè sè m nan, lè sè m nan vini, mwen ak sè m nan, nou pral bat li. O Bondye, fè challenge ka vini. O. Si ta vini la, m ta kraze baton m nan, m ta ba l yon bout. M kraze fanm sa. O o.